Wilisou, wilisou, wilisou. Se kann ki fè l asosi ba li koulè. Wilisou. N ap met prestans nou n ap jere koulè. Wi. Silisou. N ap met prestans n ap jere fouchè. Oh. Play? Play. Kiyès sa? La play. Poukisa w vini fò konsa? Hein? Sa k pase m pa ka rele w play? Mwen menm si m te konnen w. M pral nan wout mwen w ap rele m play. Sa. An palan de sa play, kote w pral la? Monchè m ap rive anba yon kote m wè w make rechajab. Talè. Epi li pako menm 9 è di maten menm. Pou gentan gwòg konsa menn. Ou konnen depi m pa gen koulè a pou mwen poko jou. Yo menn. Rele sou kò menn. E sa w pral fè a sa? Ou di m ou pral yon kote anba a kote k make rechajab. Wi. Sa w pral fè a sa? Bon monchè kòm m pa gen kouran an. Misye pral kraze peyi a. M wè ou make yon kote anba chajab e m pral lage l nan chaj anba, m ap peye 25 goud mwen. Si l pa, hein? Yo! Sa se yon ti vi li ye wi menn. Oh. Kòm e bèl ti vi, ou wè l gen bouton, l gen plòg, sa vle di l ap ka pran chaj. Li rechajab l ap ka pran chaj la. Sa misye ap di la? Enben antoulèka monchè depi m fin lage l nan men nèg yo, m peye 25 goud mwen, yo pa vle met yon batri sou li bòdè lè m al pran l li pa gen chaj, m ap fout yo tout bwa kale.